Coucou les amours, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki antre lakay ou pou yon lòt resèt. M espere nou tout anfòm. Jodi a nou pral prepare yon pla konplè kote ke nou pral prepare pwa kongo, sòs pwa kongo, e nou pral prepare yon blan de poulè avèk yon ti salad e n ap akonpanye li avèk yon ti diri blan guys. San pèdi tan nou pral kòmanse. Premye sa nou pral prepare se pwa kongo nou an. Mwen te deja gen yon bonm cho, mwen mete yon ti lwil e m ap sote yon ti epis blende ladan li. Li te byen cho, donk epis lan pran koulè byen rapid e mwen ajoute pwa kongo a, mwen sote pwa kongo a nan epis lan e m ap ajoute yon ti sèl ladan. M ap kite yo fè yon ti fri, apre sa m ap ajoute engredyan sa yo nou kapab wè la. Mwen genyen zonyon, pwavon, joumou, lay, seleri, pèsi avèk koryand ke mwen pral toufe pwa kongo a ansanm avèk li guys. M ap ajoute dlo ladan li. M ap ajoute yon kantite dlo jis pou m pa tounen mete dlo frèt ladan li ankò guys. Li tou gen tout kantite dlo li dwe genyen an. Apre sa mwen toufe li. Aprè 30 minit kwison, mwen dekouvri li pou m kapab retire tout engredyan ke m te mete ladan yo. Mwen pral blende tout engredyan sa yo pou. E aprè mwen fin blende l, mwen ajoute li. Mwen pa t vrèman mete dlo ladan, se sa k fè nou kapab wè li epè, tout bagay yo te byen kwit. Kounye a mwen ap rense po ke m te blende engredyan yo ladan l lan. Aprè mwen fin ajoute li, mwen fè yon ti bwase, kounye a mwen pral mete yon mòso magi ladan, mwatye nan yon magi, mwen ajoute yon ti sèl. Li bon lè w ajoute yon ti sik nan pwa kongo, donk mwen ajoute yon ti kiyè a kafe sik ladan li, e aprè li fin byen bouyi, mwen ajoute yon ti bè. Se dènye engredyan ke mwen itilize pou sòs pwa kongo nou an. Si ou renmen pwa kongo ki byen epè, ou kapab, lè w ap blende engredyan yo, ou kapab pwofite blende kèk grenn nan pwa kongo ke ou genyen an, guys. Mwen menm, mwen pa gen pwoblèm ke li epè, ke li dlo. Donk, se sa k fè mwen fè l konsa, guys. Kounye a, m ap kite li bouyi e nou pral pase nan preparasyon poul nou an. Mwen genyen 2 blan de poulè ansanm avè m, mwen pral koupe yo an kare nan gwosè ke nou ap gade la. E mwen ap mete yon ti vinèg ladan pou li kapab, pou m kapab lave li e pou m kapab tranpe li. Menm epis ke m te itilize pou m kapab sote pwa kongo a, se li menm mwen itilize pou m tranpe vyann mwen an. Mwen ajoute yon ti pwav. E mwen ajoute yon ti origan ladan, mwen ajoute yon ti adobo e mwen ajoute yon ti paprika. La mwen mete ji sitwon ladan li. M ap byen melanje yo e aprè m ap kite yo repoze pou yo kapab, e pou sèl ka antre nan yo, m ap pase pou lòt preparasyon. La mwen genyen pwa vèt ansanm avèk mwen, mwen pral koupe yo pa twò gwo, pa twò piti pou m kapab ajoute nan blan de poulè a. Mwen vle pran yon ti tan pou m kapab remèsye nou chak grenn ki ap sipòte chanèl la. Mèsi paske nou fè sa volontèman, mwen vrèman apresye sa. Mèsi anpil guys, nou pa imajine sa. Sa fè m kontan e sa ankouraje m pou m kapab toujou fè efò pou m pataje yon videyo ansanm avèk nou. Aprè mwen fin koupe pwa vèt nou an, mwen gentan lave bwokoli an, mwen lave l dabò e aprè mwen ap koupe yo an peti mòso, mwen pa fè yo twò piti, ni m pa fè yo twò gwo. Se li menm ki pral sèvi pou salad nou. E tou guys, mwen vle fè nou konnen ke Jenny Loves Kitchen sou tout rezo sosyo yo, nou kapab toujou al ban mwen sipò nou sou yo, m ap vrèman apresye sa. E nou kapab envite zanmi nou avèk fanmi nou pou yo kapab fè pati team nou an guys. Kounye a nou pral pase nan preparasyon poul lan. Mwen te deja genyen pwalon mwen ki ap cho. M ap sote blan poul yo ladan li. Nou konnen li te deja. tranpe nan epis, nou pa t ap bezwen fri kenn epis. Donk mwen tou ajoute vyann yo nan lwil cho a. E apre mwen fin ajoute blan de poulè a, guys, m ap kite li fini dlo, mwen p ap pase kiyè ladan, nou kapab wè m pa pase kiyè ladan, jiskaske li vin seche nèt e mwen chanje li bò. Nou kapab wè pati an, li te gentan ap pran koulè, kounye a m ap brase li. Malerezman guys, mwen pat gentan filme pati kote mwen te ajoute pwa vèt lan. Mwen te fou ap chèche videyo a paske m panse mwen te filme l, men mwen pat filme l. Donk mwen te ajoute pwa vèt lan, mwen pat ajoute dlo ladan, mwen jis kite li a fe ba pou pwa a li menm li kapab kuit ladan. Mwen pat ajoute dlo ladan. E se sa k fè nou dwe pridan lè nou ap ajoute sèl pou nou pa mete anpil sèl, e pou vyann nan li menm li pa sale. Kounye a, mwen pral pase nan preparasyon salad lan, guys. Sa mwen fè, mwen mete yon ti dlo nan yon bonm e m ap ajoute yon ti sèl ladan e m ap mete bwokoli an sou li nan yon paswa e m ap kite li kuit a vapè. Apre sa, se rezilta resèt nou an, guys, se manje sa ke nou te prepare. M espere ke li te itil ou, li te enspire w, pou w kapab prepare bon ti manje lakay ou, pou w kapab manje ansanm avèk fanmi w, mari w, madanm ou. Ok guys, se la ke nou rive nan fen videyo an. Si w te renmen ti videyo sa, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, pataje tout kote. E si ou menm ou fenk tonbe sou chanèl la, m ap mande w silvouplè, abone ansanm avèk nou, ou p ap regrèt sa. E aktive bouton notifikasyon an yon fason pou pa pèdi okenn nan videyo nou yo. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!